Olá, nesta sexta-feira, dia 18 de junho de Jounen vandredi 18 jen 2021 an, Defans Sivil nan depatman Santa Catarina leve nivo alèt metewolojik yo. Nou espere gen anpil gwo lapli, prensipalman pou jounen samdi 19 ak dimanch 20 an. Swivan enfòmasyon de sistèm bas presyon an, ap gen gwo kouran dlo k ap sòti nan oseyan an pou tonbe nan kontinan yo. Gen gwo risk inondasyon ak eboulman nan pati lès Santa Catarina jan n ap gade nan koulè oranj ki sou map la. Nan koulè jòn yo, risk yo gen yon ti jan modere. Defans Sivil ap mande nou, nan ka gwo lapli, evite pase nan zòn ki inonde e pote atansyon sou nenpòt siyal tankou poto oubyen pyebwa ki panche ou miray fisire ki kapab koze eboulman. Akonpanye tout aktyalizasyon sou tout alèt atravè SMS, sit entènèt ak medya sosyal yo. Nan ka aksidan, rele nan 1 9 9 oubyen rele ponpye nan 1 9 3. Se te yon mesaj Defans Sivil Santa Catarina de metewolojis Murilo Freta. Defans Sivil, nou tout se nou. Meteorologista Murilo Freta. Defesa Civil, somos todos nós.